Les nouvelles économiques, nouvèl ekonomik yo pou ce lundi, lendi premye jen. Nou konnen baril petwòl la a 35 dola 19. Pri pwodui petwolye yo ap retounen ak kote yo te ye il y a petèt 2 ou 3 semèn. Pri gaz la ap remonte. Nou sonje il y a 3 semèn li te rive nan nivo pi ba ke l te ye, prèske jiska negatif 35. Donk kounye an li fè tankou se yon pendulum, li navige de lòt kote, li a 35 dola 19, plis ekonomi an, sitou Ozetazini e enpe patou nan mond lan, gen tandans pase nan premyè faz reouvèti aktivite ekonomik yo, ebyen pri petwòl la tou ap reprann. Natirèlman, se poko sa, paske lè n di sa, sa vle di aktivite ekonomik yo poko nan faz ke yo te ye la a ditou. Dayè, nou pral fèmen dènye mwa pou dezyèm trimès lan la a, e nou pral gade pou nou wè kòman chif yo pral vini, men deja anpil moun k ap fè previzyon ekonomik e k ap analize aktivite ekonomik yo deja fè de previzyon kote ke ekonomi an kapab ankò kontrakte pou 2 trimès konsekitif. Sa vle di ke depi gen kontraksyon pou 2 semèn, 2 trimès konsekitif, sa vle di resesyon. Donk pou kounye a, baril petwòl la 35 dola 19, epi mache bousye a ap kòmanse se lendi maten, lendi maten premye jen a 25 318 pwen avèk yon tandans vè la bès. Le Nasdaq a 9503 pwen e le SP 500 a 3033 pwen. Nan nivo mache komodite yo, lons lò a 1747 dola e mache cryptocurrency lejèman a la hausse, yon bitcoin a 9536 dola. Epi nan nivo mache chanj, yon euro a 1 dola 11 e dola pa rapò a dola kanadyen an fè 1 dola kanadyen 37, pa rapò a la gourde haïtienne, nou antre 105 25 e 108 50, 105 25, 108 50, men pi fò kote nan mache a fikse pri yo otou de 110 goud pou yon dola, epi nan nivo o Chili, yon dola ameriken otou de 810, 812 peso chilyen, e pa rapò o peso dominiken, nou antre 55 e 56 peso dominiken pou yon dola. Epi vandredi, a 8 è edmi, se pral lè Département du Travail, Labor Department pral pibliye chif kòman mwa me a pase o nivo anplwa, e se yon chif ki pral enpòtan pou ou, pou wè èske ritm de pèt danplwa a li kòmanse ralanti jiskaske l ta ateri, oubyen èske ekonomi an kontinye tou ap pèdi anpil, anpil djòb, si wi, jiska ki nivo? Se te prensipal nouvèl ekonomik pou ce lundi, lundi premye jen. Roosevelt Jean-François du Réseau de l'information économique BizNews. Ankò yon fwa, nou ta envite w a abone e sitou pataje nouvèl sa yo, chanèl sa, ansanm avèk tout lòt platfòm ke ou genyen.